Se verite, lè m di m renmen w, men se pa yon rezon pou lanmou sa tounen yon fren. Yo yo, c'est parti pour une nouvelle vidéo réaction en bref, jodi an ki se vandredi. Alò, konnen chak lè vandredi nou pa fè reyaksyon an brèf, men nou pral dekouvri yon bagay ke nou menm nou pa wè. Nou menm nou pa remake sa, men m pral fè nou dekouvri yon ti detay nan videyo a ke nou nou pa wè. Kontinye abone, kontinye pataje paj la e lage yon ti pous ble, lage nan kòmantè lan kisa w panse de reyaksyon mwen sou videyo a. E vwala, se pati pou reyaksyon Gabel featuring Rutshelle. On y va. Se verite, lè m di m renmen w, men se pa yon rezon pou lanmou sa tounen yon fren. Santiman pa peche. Wè, bon, aprè. Men jan w viv avè m, montre aklè. Lasosyete wè ke relasyon n gon fòs kote. Fò n pran responsablite nou, yeah. Mwen avè w nou te de zanmi. Ou se lanmou jouk li. Bon, jiskisi, sa va. La, yo fè yon rale mennen vini, e ke lanmou an kòmanse depi anfans, e ki se le ka de anpil moun, hein, ki zanmi depi tou piti, yo renmen jiskaske yo gran, yo vyeyi ansanm, se le ka pou tout moun. La, jiske la, sa va. Fòs nou se te konpatibilite, anyen pa t ka separe n, te toujou ap souri. M pa vle kwè se te yon manti, ke mwen avè w se pou lavi. Kounya nou pa menm ka pale, neglijans ou koz nou pèdi tout konplisite. O nivo de refren, franchman m renmen l. M renmen l. E m pral moutre nou, rete la, m pral moutre nou ki sa ke ou menm ou pa remake nan videyo a, ti detay sa. Bon. Sa pati sa nou te wè l nan teaser la deja, donk se pa yon, hein. Mwen konnen anpil bagay mwen fè w ki pa sa. Pa kont, gen anpil bon stilis nan milye, nan kominote ayisyèn nan, hein. Franchman, m renmen twal sa. M renmen fason stilis la li fè rad la. Alò la, c'est du génie. Se yon bèl pyès. Se yon bèl pyès. Gen anpil vye mo mwen di w pou ta kite sa, yeah. Mwen fè w sispann souri, dlo nan je mwen mete. Mwen fè w pa ka dòmi, tout lannwit w ap panse, men cheri. Kounya m reyalize ke san ou. Gen anpil moun ki mete nan yon kòmantè, m ap gade de kòmantè ke pandan ke Guy Wewe t ap bay videyo a an dirèk, se videyo Realest lan. Gen anpil moun k ap di konsa, poukisa Rutshelle ap ranni konsa. Men franchman, nou pa serye nan kòmantè yo non. Men m pa konnen jis nan ki moman oubyen a ki epòk oubyen, m pa konnen a kèl moman ke nou pral respekte atis sa ki se Rutshelle, men nou sèmante, gen de moun ki sèmante pou yo pa bay respè a avèk atis la. Non men serye, hein. Lavi mwen pa dire men cheri, kè m ap dechire mwen sonje nou, m ap mande w padone mwen. Poko pare pou kite. Non, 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 non. Vwala. La pati sa, se aprè, e se apati de pati sa ke m te kòmanse gade videyo a. E ke m di, men, kòm poukisa yo fè sèn nan konsa? Enben, nan tèks, tèks lan pa eksplike pati sèn sa. Pati sèn sa, tèks lan, m vin pèdi. M vin pèdi. M ap pale o nivo de tèks, o nivo de tèks, jan pawòl e ki pa, paske si w fè yon videyo klip, se swa ke ou fè videyo klip lan, ou vann yon sijè, ou alò, fò videyo klip lan li reflete, tu vois, se kote sa, li reflete kote sa w vle pale a nan videyo klip lan, oubyen ou pa rakonte yon istwa, just ou fè videyo ou pa rakonte yon istwa, ou pa fè yon mizansèn. Men mizansèn nan, m vin poko vrèman konprann. La yo montre ke Rutshelle li vyeyi, men o depa y ap pale de yon relasyon ki gen fòs kote, e ke ki bagay, men il semblerait que relasyon te gentan, moun yo te rete ansanm jiskaske yo vyeyi. La m vin pèdi. Se yon bèl mizik, franchman m renmen mizik la, e m panse se nan de kolaborasyon ke Gabel fè avèk Rutshelle lan, katalòg Rutshelle, m panse ke duo sa ki se Rutshelle Flev lan, m panse l ap mache. L ap mache, men se jis ke o nivo de tèks, pa rapò a tèks e videyo a, m anbrouye. M anbrouye. M pa konnen si nou menm nou wè menm bagay la ansanm avèk mwen. Ann gade rès la pou wè. M anbrouye. M poko vrèman konprann. Petèt si m ap gade videyo a au fur et à mesure m ap konprann. Paske mwen menm gen yon zye espesyal o nivo de videyo m ap analize pou m wè, pou m konprann tèks lan. Si tèks lan li vrèman atire atansyon m, si w mete yon story nan videyo a, fò m eseye konprann kisa w pale de, kisa story an ye, tu vois, m renmen sa. Se tèlman moun, ey, moun ki fè makiyaj sa, li byen fè l, hein. E on dirait ke Rutshelle vrèman granmoun. L ap yon bèl ti granmoun, wi. If you know, you know, I got you. La m konnen o nivo de melodi, o nivo de solo, Ti Pachou vrèman bon. E makiyaj la byen fèt, on dirait vrèman li granmoun. M te gen chans rankontre Flev e m te gen chans rankontre Flev an Frans pou mizik, e pa mizik non, pou fim Married Man nan. M te gen chans rankontre li, nou te fè foto ansanm. Alò m pa t gen, nou pa t vrèman, nou pa t dyaloge, dyaloge, tankou pou nou fè yon long dyalòg, paske se te prezantasyon fim nan. Te gen Gazzman Couleur ki te la, m te gen chans rankontre Gazzman Couleur e reyalizatè lan ki se, ah non m raple m, non echape m. M te gen chans rankontre yo. Men malerezman Rigolo pa t la, men se Rigolo ke m te vle rankontre, men bon, malerezman pa t la. Men m te gen chans rankontre Flev, se yon moun ki vrèman trè senp, kalm. Se yon moun ki vrèman senp, li pa konplisite, se pa yon moun ki pretansye. Se yon moun ki vrèman senp, lè w ap gade l, ou t ap ka panse se yon moun ki pretansye, non. Flev se yon moun ki vrèman senp, yon moun ki Lè m wè misye, m te di, men, èske l pa pral fè menm jan avèk lòt atis yo? E Gazzman menm se yon moun ki cool. Ou konn tande cool? Ah, se tèt chaje, man. Misye cool, misye cool anpil, man. Men se sof ke fò pa depase limit. Men pati t pral pran lari a mesye. Pap ka kite w ale. Men mwen sa ke mwen menm map bay nan video a, kisa ki pase Flev paske l pa la? Èske se yon aksidan ki pase? Èske yo vyeyi ansanm? Èske se pati sa ke m vle tu vois, m bezwen nan video a. Petèt li alafen paske m poko gade video a, petèt li alafen. Men pati ke m te wè a, m di non, se pa nòmal. Se pa vre. Paske m te wè mòso a nan lè Guy Wewe t ap pase li nan videyo Wiles lan, Guy Wewe t ap pase li men m pa t wè l depi debi, m te wè nan finisman, men m pa wè ki kote. Bon m kite w swiv pou bay. De bèl vokal, hein. Yo gen djaz. Kwa? Yo gen djaz, nou gen. De bèl vokal, hein. Donk, videyo a fini. Mentnan, èske nou wè sa, ti detay sa? Ti detay ke sa la, se ti detay ke pèsonèlman, di men, ok, men tèks lan di poko pare, wè. La son, se y ap rakonte yon istwa, se de moun ki grandi ansanm, ki renmen ansanm, epi a yon moman done, lavi an separe yo. Men o debi de tèks lan, ou wè ke Flav l ap rakonte ke tout moun wè ke lanmou nou gen fòs kote. La, m panse ke t ap gen yon sèn pou montre ke kisa ki pase, kisa ki rive, lanmou an gen fòs kote, èske sa pa rive lwen, èske yo separe, poukisa yo di pa, poko pare, kisa. Tu vois, se la, pati sa, m panse ke, tu vois, m rete nan yon suspense. E petèt se voulu. Fò nou mete bemòl sa. Paske gen anpil reyalizatè ki aksepte kite detay sa pase pou atire moun yo, pou atire atansyon an, pou kapte moun yo de bagay lan. E se byen jwe si yo fè l konsa. Paske mwen, bagay la gentan kapte m deja la. M gentan, tu vois, m gentan di men. Bon, la m anvi rekòmanse l. E se byen fè. Franchman, e reyalizatè lan, good job, bon travay, bèl mizik. Mwen renmen mizik lan, mentnan rete pou fè efè lari an. An matyè de melodi vokal, e pou lenstan se duo Bedjine Kadilak la ki mache. M panse ke duo sa a, li ka mache trè byen, paske se de tenò nan mizik ayisyèn nan, ki Rutshelle ki se queen nan, ke w vle l ou pa, se la queen. E pi Flav avèk Doctor Love, ki gen odyans, ki gen yon odyans anraje sou Instagram. Donk, m panse ke sa, li ap on plis pou Gabèl ki anonse albòm ni la, ki anonse swa debi fevriye, m kwè se, ki albòm k ap soti 14 fevriye? Gon albòm k ap soti 14 fevriye, se swa Gabèl lan oubyen Zenglen an. Bon, an palan de Zenglen, m gen pou m fè yon emisyon, m gen pou m fè yon lòt reyaksyon sou djaz ki lage, ki pase inapèsi, se enkwayab. Nou gen pou nou vini sou sa. Se te reyaksyon an brèf pou Gabèl featuring Rutshelle. Ciao.